mwayen, par la désobéissance de l'homme et par jalousie de Satan. E li rantre, li gate jwèt la, piske dans les versets précédents, Dye te mete lòm nan jaden an avèk yon mizangad. Ou ka manje tout donn, tout fwi. Li di ou ka manje tout donn, tout ab. Men li di kanta fwi sa, l'arbre de la connaissance du bien et du mal, le jour où tu en mangeras, tu mourras. Tel est l'ordre de Dieu à l'égard de l'homme concernant cet arbre. Et Satan dans sa jalousie, l'homme dans sa désobéissance, yo manje. Pandan lòm fin manje dans l'immédiat, Dye rantre nan jaden an. E l di lòm, kote w ye? Lòm di, m al kache paske m toutouni. Men premye bagay ke m ap atire atansyon sou li se ke ènmi an antre nan jaden an, li itilize le sèpan. Poukisa Bib la di li itilize le sèpan? Li di le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs. Byeneme, ban m gentan di w yon bagay anvan m rantre an pwofondè. Lè w se moun k ap fè levanjil, veye w ak defo w, veye w ak feblès ou. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Veye w avèk defo w. Li pa itilize bèf, li pa itilize kabrit, men li itilize sèpan. Alò, n ap pral pale plis de sa an pwofondè pi devan. E lòm di m toutouni. E rapidman, lòske lòm di toutouni, Dye gentan konprann yon bagay. E di, èske w te manje fwi m te di w pa manje a? E sètalò li kòmanse akize lòm. Adan kòmanse akize fanm nan, fanm nan kòmanse akize sèpan. E dan limedya, Dye ap pwononse sis jijman. Le jugement sur le serpent au verset 14. L'augmentation de la souffrance de la femme au cours de sa grossesse nan vèsè 16. La malédiction prononcée sur le sol au verset 17. La difficulté pour en tirer la nourriture, verset 19a. La mort physique au verset 19b. Et sixièmement, c'est l'inaccessibilité à l'arbre de vie. Egal, Dye flake lòm deyò. E lòm deyò nan jaden an, lòm pa ka manje ankò. Byeneme, men sa k atire atansyon m nan tèks la, se vèsè kenzyèm nan. O vèsè 14, Dye pwononse yon jijman. Men o vèsè 15, pa yon jijman. O vèsè 14, Dye pale avèk le sèpan fizik. O vèsè 15, m ap mete w ak fanm nan dozado. M ap mete pitit pitit fanm nan ak pitit pitit ou dozado. La, li pa pale ak sèpan fizik la, men l ap pale ak sèpan espirityèl la, ki se espri k anndan sèpan. Èske m gen moun avè m la? Mesye, depi ap vle preche aswè a, èske w avè m aswè a? L ap pale ak sèpan espirityèl la. Epi sèpan espirityèl sa, fanm sa, ou fè tonbe nan peche a, w ap gen pou monte pitit pitit li nan talon pye. Isi se yon pwofesi ki fèt konsènan Kris e sè kwayan. E konsènan les enfants du diable, les enfants du monde, les enfants de ce siècle, avec les fils de Dieu, avèk chèf yo ki se Jezi Kris. E gad li di, m p ap gen pwoblèm, w ap mòde l nan talon pye. Men kanta li menm, l ap kraze tèt ou. E sa ki aswè a, m gon bòn nouvèl pou ou. Menm si ènmi an ap woule kò l tankou se vèmisèl ki nan soup, tèt li kraze deja o non de Jezi. Frape pou aklame lapawòl. Mentnan, la, nou jwenn c'est ce qu'on appelle La première prophétie de la parole de Dieu, la plus ancienne prophétie. Égale, il maudit. N ta wè delikatès ki gen. Il maudit le serpent spirituel. Mais quant à l'homme, l'homme, pandan qu'il maudit, anndan tout malediksyon sa yo, li plase yon benediksyon anndan. Li foure yon benediksyon anndan. Quelle bénédiction? Ici, c'est la promesse de la rédemption. Lapè Bondye avè w legliz la. E gade Dye di Satan, m pa gen pwoblèm avè w, ou ka al jwèt la, men yon sèl bagay m ap fè w konnen, sa p ap rete konsa. Èske m gen moun avè m la aswè a? Sa p ap rete konsa, sa pa tèmine la, sa pa fini la. Paske gon posterite k nan wout. E gade Dye di Satan, lè w rantre nan jaden an la, gon posterite k nan wout. Gon posterite k nan wout. E la, gon pwomès ki fèt, ki se pwomès de la redanmsyon. Mentnan, sa k pase? Aprè le peche, lòm vann. Lòm vann kòm esklav di peche. Egal, aprè la dezobeyisans, lòm pa pwopriyetè, pwopriyete Bondye ankò. Lòm pa zafè Bondye ankò. E kounye a, Dye fè yon plan la, yon plan de sali. On plan de délivrance. On plan de délivrance. C'est ça le salut. La délivrance du péché. Egal, sa Bondye di fò lòm delivre. Men pou lòm delivre, fò gon bagay ki fèt. Fò lòm rachte, paske lòm te vann. Èske mezon de priyè avè m la? Fò lòm rachte, paske lòm te vann. Paske aprè peche, nou vann. E sa k fè apot Pòl di, le salaire du péché, c'est la mort. Kisa sa vle di an kreyòl? Peye, peye nou kach. Li ban nou lanmò. E kounye a, Dye di, mwen m pa ka bay lanmò. Dye, lòm merite peche, lòm merite lanmò a, men Dye di, m pa ka bay li. E pou li pa bay li, li oblije fè yon pwomès de la redanmsyon. Ici, quand on parle de la rédemption, depuis dans l'Ancien Testament, on voit c'est ce qu'on appelle l'ombre de la rédemption. Parce que la parole de Dieu dit, gen anpil bagay ki pase dans l'Ancien Testament, se lonb bagay ki nan Nouvo Testaman. E gade w ap pran premyè imaj redanmsyon an, se an Egzòd, lòske le pèp Israël te esklavaj an Ejip. E pou Bondye rachte yo, Bib la di fò Bondye te peye. E l di Moyiz, men kòman n ap peye. Pran anyo. Pran anyo, touye l, epi mande tout Izrayèl pou yo pase san sou lento pòt yo, sou batan pòt yo. Youn nan gran imaj la redanmsyon, w ap jwenn li nan Rit ankò. Lòske Rit, ki se yon etranjè, rantre ann Izrayèl avèk bèlmè li, Nawomi. E kounye a, Nawomi vle restore li. E Rit al glane nan jaden Bowaz. Li di, epi, kounye a, li di Rit konsa, lè li vin konprann Bowaz se pwòch paran l, paske redanmsyon, an rezime, li siyifi racha. Mentnan, pou ou rachte yon esklav dan la kilti jwiv la, fò se yon pwòch paran. Èske m gen moun avè m la? Fò se yon pwòch paran. E gade, antanke pwòch paran, li di ke, li di, Nawomi di, ret an pè pitit fi m. N ap wè kòman bagay sa ap tèmine. W ap wè kou Bowaz rachte Rit, e li gen yon nonm ki te pi pwòch ke li, fò l tcheke l avan. E kounye a, si l pa vle, li menm kounye a ki avan lòt la, l ap rachte l. Sa se l'homme de la rédemption dans le Nouveau Testament. Men kounye a, pou Bondye rachte lòm, pou redanmsyon fèt, gen de bagay ki pou fèt pou lòm gen sali. Premyèman, fò gon redanmtè. Dezyèmman, fò gon pri ki peye. Èske m gen moun avè m la? M ta vle w avè m pase fò w konprann tout sa m ap di aswè a la pou moun ta bon avè m demen swa. Tande byen, fò gon redanmtè. Fò gon pri ki peye. Kounye a se ki kote Bondye pral jwenn redanmtè sa? E redanmtè sa fò l san peche. Lapè Bondye avè w nan legliz la. Byeneme, Bondye kòmanse chache. Premye imaj rechèch Bondye pral fè a, li twouve nan Jenèz. An Jenèz 8, Bib la di an Jenèz 6, lèzòm vin pi mal devan Bondye. E an Jenèz 6, Dye di, Mwen repanti. J'avais repenti d'avoir créé l'homme. E men, ansyen tan la, Bib la di, li jwenn Noye. E li di Noye, Je te vis juste devant moi parmi cette génération. E sa k fè, frè m ak sè m yo, m ap egzòte w aswè a pou m fè w konnen, menm si nan jenerasyon pa w la, Bondye pa jwenn tout moun, men ou menm se pou Bondye jwenn ou. Èske m gen moun avè m aswè a? Epi, li di Noye, fè yon lach antre ladan, ou menm, pitit ou, madanm pitit ou, yon pè animo pi e enpi, Epi li di, Car je vais pleuvoir sur la terre pendant 40 jours, 40 nuits. La pluie tombait, l'humanité était tue. Au verset 8, Noé, dans le but de savoir si les eaux avaient diminué sur la surface de la terre, Bib la di Noye lache yon kolonb. E o vèsè douzyèm, Bib la di kolonb lan, pijon an pa retounen kote Noye ankò. Mentnan, il est important, il est important de voir en cette colombe l'image du Saint-Esprit. L'image du Saint-Esprit qui cherchait l'homme ke Bondye apwouve a. Byeneme, m ta renmen w swiv avè m pakou kolonb lan. Kolonb lan pakouri tout la jenerasyon d'Adan. Li pa konn kote l ka poze pye l. Pase lè l gade anndan jenerasyon sa, li wè sèlman rebelyon. Lapè Bondye avè w wi legliz sa. Li wè sèlman rebelyon. Cette divine messagère, li plani sur la surface de lach la. Li la pawase sou sifas lach la. Lach la, li pa ka poze sou lach la. Akoz de enpèfeksyon lach la. Symbole de notre nature charnelle. Paske Bib la di Lespri de Dieu ne saurait être habité dans une maison faite de main d'homme. Kolonb la pa ka poze. Byeneme, kolonb la kontoune tout jenerasyon d'Abraham san twouve un homme qui soit approuvé. Okontrè, il trouvait Abraham qui mentait. Kolonb la vwayaje dans toute l'assemblée d'Israël, tout au long de leur pérégrination, jis pou twouve yon nonm li pa kapab. Okontrè, yo atriste kolonb lan nan dezè a. Kolonb lan pakouri tout twa gran peryòd d'Israël, peryòd dè jij, peryòd dè pwofèt, peryòd dè wa. Li pa jwenn yon moun. Okontrè, li twouve yon Samson an ton maryaj miks. Li twouve David nan adiltè. Li twouve Jonas ki dezobeyi. E lòm, si l rete la, kolonb la ap chache, li pa jwenn kote pou l poze. Men lòske cette divine messagère se trouve suspendue sous le ciel du Nouveau Testament, en direction du Jourdain, li wè yon nonm. E pandan l wè nonm nan k ap vin jwenn Jan pou Jan batize l, epi anvan Jan poze men, epi kolonb lan poze sou li. Frape men w pou lapawòl. Alelouya! Kolonb lan poze. E menm kote kolonb lan poze, pral gon konfimasyon. La voix courageuse et majestueuse de Dieu se mit à crier, C'est ici, mon fils bien-aimé, en qui, alléluia, j'ai mis toute mon affection. Epi Jan, lòske Jan wè kolonb lan, Jan wè kolonb lan, vwa pale, epi Jan dezapakriya, Voici l'agneau de Dieu qui enlève le péché du monde. Frape men w pou Leseyè. M sot Redanmtè a. Leve kanpe frape men w. Si w ka fon sote, fon sote. Gon moun ki pran maladi a pou ou. Gon moun ki pran peche a pou ou. M jwenn moun nan. Leve men w di alelouya. Men si w depi yè, leve kanpe pou m prezante w Redanmtè a. Leve kanpe m prezante w nonm sa. Leve kanpe m prezante w nonm sa. Leve kanpe pou m prezante w nonm sa. Byeneme frè m ak sè m yo, m vle w konprann sa. Jezi de Nazarèt. O, depi m tande non sa, m anvi aklame l. Frape men w. Depi m tande non sa, m anvi aklame l. Tande! Il est le seul homme approuvé par Dieu. Ret kanpe pou m prezante w nonm nan. Il est le seul homme approuvé par Dieu. Il est l'arche parfaite qui fut baptisée par Jean. Elle descendit sur lui et à l'instant même, li kriye. Ebyen, cet homme, il est Dieu homme. Il est la seule personne acceptée par Dieu. Il est l'unique homme Dieu a choisi pour être le Rédempteur, le Seigneur, le Sauveur de toute l'humanité. Frape men w pou nonm konsa. Alléluia. Tande, il est le seul chemin par lequel tout homme doit passer pour arriver à Dieu. Il a connu une naissance virginale et miraculeuse, conçue par le pouvoir du Saint-Esprit. Selon la volonté de Dieu, il a expérimenté une mort honteuse sur une croix romaine. Il a été enseveli et ressuscité le troisième jour. Et maintenant, il est au ciel, assis à la droite du Père. Il est le seul qui peut conjuguer le verbe mourir avec parfait. Il est le seul qui a vaincu la mort. Il est le seul qui peut dire, j'étais mort. Et maintenant, je suis vivant au siècle et des siècles. Frape men w pou li, Mèsi, mèsi. Mwen gen Redanmtè. Mentnan, kounye a, lefèt kounye a m gen Redanmtè a, men kounye a fò m gen pri a. Pase, se vann li te vann. Pase redanmsyon, w ap wè, mo grèk yo itilize pou li, se exagorazo. Alò gen 3 mo, se agorazo, exagorazo, litoyo, ki siyifi racha. Dan ke sans? A sèt epòk ke Pòl t ap ekri tèks sa a, Lakilti womèn te gen ladan prè de 6 milyon esklav. E gade, lè yon moun achte yon esklav, m vle ba l libète.